Bonjou, bonswa. Mwen se Eric Stromayer, chaje dafè nan anbasad ameriken nan Pòtoprens. Tankou anpil nan nou, maten an, nou li desizyon tribinal Repiblik Kenya a konsènan deplwayman polisye kenyen yo nan kad misyon sipò sekirite miltinasyonal la, MSS, ann Ayiti. Nou te wè tou deklarasyon gouvènman Kenya a, kote li fè konnen volonte li pou konteste desizyon sa a. Peyi Etazini pral kontinye sipòte efò entènasyonal k ap fè kounye a pou fòme yon misyon sipò sekirite miltinasyonal pou Ayiti, jan rezolisyon 2699 Konsèy Sekirite Nasyonzini an te otorize sa. Tankou rezolisyon 2699 lan te soulinye sa, sipò entènasyonal pou Lapolis Nasyonal Ayisyen an esansyèl pou konbat bandi ak retabli sekirite an ann Ayiti. N ap kontinye ankouraje kominote entènasyonal la pou li bay sipò pou misyon MSS la. Etazini ap felisite peyi ki te konfime, piblikman oubyen an prive, angajman resous yo, tankou Antigua ak Barbad, Bahamas, Lafrans ak Jamayik. N ap kontinye lanse yon apèl an favè yon pwosesis politik ki enkli tout moun ann Ayiti. Sèl chemen lejitim lan se atravè eleksyon lib ak jis. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Angajman nou anvè pèp ayisyen an rete solid. Etazini pral kontinye sipòte efò entènasyonal k ap fè kounye a pou fòme yon misyon sipò sekirite miltinasyonal pou Ayiti. Kominote entènasyonal la dwe bay ann ijans sipò pou sekirite ak estabilite pou pèp ayisyen an. Ansanm, nou dwe konbat vyolans ki anpeche Ayiti avanse epi garanti lapè ak sekirite pou tout moun. Mèsi anpil.